Grenadye yo kontinye ap ranfòse yo pou prepare koup di mond 2026 la. E bò kote medam yo, se ranfò sou ranfò, nou gen gadyèn PSG a ki ateri nan ekip la, epi yon bon atakan ki soti nan Sporting Lisbonne pral pote kole avèk seleksyon an. Pandan tan sa, Real Madrid pral fè fas avèk yon Bayern ki pa pè anyen, Mbappé nan mitan kritik nan peyi Espay, Neymar ap prepare kò li pou Mondyal 2026 la, epi FIFA fè tikè final la vin yon liks pou moun ki gen kòb sèlman. Bonjou tout moun, se aktyalite foutbòl ki tounen lakay ou. Nou eskize nou pou tan absans ke nou te pran an, kounye a nou tounen pi rèd, pi wouye, pi koupe. N ap kòmanse avèk ka Gorby Jean Baptiste ki se yon nouvo milye teren fa ki kapab vin pote ranfò a seleksyon ayisyèn de foutbòl la. Daprè enfòmasyon ki soti nan Haiti Tempo, dosye Gorby Jean Baptiste la prèske rive nan bout li. Milye teren Braga a ki gen yon akò avèk Federasyon Ayisyèn de Foutbòl la pou vin pote yon kout men nan mitan teren grenadye yo. Li manke sèlman kèk detay administratif, men tout bagay montre ke Gorby pral mete mayo ble e wouj la nan Mondyal 2026 la pou al pouse bikolò a monte. Bò kote medam yo, Brittany Raffineau ki fèt Ozetazini de paran ayisyen avèk Océane Toussaint ki fèt an Frans vin pote ranfò pa yo bay medam yo kote yo pral taye banda yo nan jou k ap vini la yo sou Sendomeng avèk Anguilla. Sporting Lisbonne te konfime sa pandan wikenn lan, men Raffineau deja debake avèk seleksyon an. Men pi gwo koze a pou medam yo se te Océane Toussaint, gadyen k ap evolye nan Paris Saint-Germain chwazi drapo Ayiti a ofisyèlman. Li gen sèlman 22 lane. Li te pase nan tout kategori minim Lafrans yo, U17, U20, U23 elatriye. Men jodi a li chwazi vin bay sekirite anba kan seleksyon ayisyèn de foutbòl la. Daprè rasanbleman k ap fèt pou kalifikasyon mondyal 2027 la, n ap jwenn retou Ketna Louis, Roselore Borgella avèk jèn Alissa Manassé Sommet. Premye randevou a se 9 avril kont Anguilla epi 17 avril kont Repiblik Dominikèn, nou pral montre yo kisa nou peze. Toujou nan koze foutbòl nan peyi Dayiti, yon bèl imaj ki te montre nan Madrid Eastern Cup kote 2 jèn ayisyen te kwaze bap pou bap nan konpetisyon sa. Se ka de Stephano Zeni ki se pitit atis konpa Ti Joe Zeni ki te reprezante FC Ruben Haiti epi notre Miguel Joseph National ki deja jwe yon koup du mond U17. Finalman, konpetisyon sa te dewoule vrèman men se Miguel Joseph ki ranpòte lamayòl la. Li ranpòte koup sa avèk ekip Rayo Vallecano a. Jodi a, se yon chòk ant 2 jeyan nan kadefinal Lig dè Chanpyon. Malgre Real Madrid gen Mbappé, Vinicius, men nan kan Bayern Munich lan, yo trè konfyan. Antrenè a ki se Vincent Kompany deklare byen fò nan mikwo laprès, Mwen vle senpleman pou nou genyen, san nou pa pè anyen. Bò kote pa l, kapitèn ekip Bayern Munich la ki se Joshua Kimmich mete pwen sou i yo lè l di, Pou bat Real Madrid fòk ou nan tèt nivo a mantalman e taktikman. Pou mwen menm, Real Madrid avèk Bayern se 2 pi gwo klèb nan mond foutbòl la. Alman yo di yo pa pè pèsòn, yo pare pou yo fè dega nan Santiago Bernabéu a. Dosye a swiv. Kylian Mbappé nan mitan yon dosye ant glwa ak kontestasyon. Yon rekò lejann ki nan vizyon Kylian Mbappé. Nan yon entèvyou avèk Fox Deporte, Kylian Mbappé pale sou posiblite pou l ta bat rekò 16 gòl Miroslav Klose a nan listwa koup di mond. Mbappé ki deja genyen 12 gòl nan konpetisyon sa a, di sa parèt pou li ireyèl. Men li menm, li rete konsantre pou ede ekip li genyen an premye avan li panse avèk statistik sa a pou vin mete non li nan listwa pi gwo konpetisyon ki janm egziste sou latè beni. Toujou avèk Mbappé, Madrid ap bouyi anpil kòlè kont Kylian Mbappé. Men pou Kylian Mbappé, tout bagay pa woz pou li. Gen yon gwoup sipòtè ki menm kreye yon sit entènèt Mbappé2029.com pou yo konte chak grenn segond ki rete pou kontra li fini nan ekip Real Madrid la. Yo menm mete yon kalkilatris ki montre konbyen kòb li koute klèb la chak segond. Jounalis Thomas Roncero k ap travay nan as. Jounalis Thomas Roncero k ap travay nan jounal as pa t mete dlo nan bouch li aprè defèt kont ekip Mawòkè a pandan wikenn nan. Mwen vle ganyan nan ekip la. Yo bezwen chanje mwatye ekip sa a. Jwè yo rete sou telefòn yo ap gade si Atletico ap genyen olye yo goumen yo menm sou teren pou bat match la. Malgre sa, Vinicius avèk antrenè a Alvaro Arbeloa defann Kylian Mbappé byen defann nan mikwo laprès. Arbeloa te di, Mbappé konprann sa Real Madrid reprezante. Li te toujou reve jwe isit la. Neymar ki gen 34 lane kounye a fèk sot fè yon repase ankò nan jenou li pou l kapab pare li pou Mondyal 2026 la. Antrenè Santos la ki se Cuca eksplike se yon estrateji pou l ka jwe 13 match youn dèyè lòt epi konvenk Carlo Ancelotti pou rele l nan Seleçao a. Neymar gen yon lòt altènativ si l pa jwenn konvokasyon Carlo Ancelotti. Ansyen jwè brezilyen Craque Neto fè konnen Neymar deja gen plan B li. Si li pa seleksyone pou al jwe Mondyal la sou teren, men li pral patisipe kanmenm nan Mondyal la men fwa sa avèk mikwo kote li pral kòmantatè sou YouTube pou chèn televizyon Cazé TV. An Itali, kriz la pa sispann fè pale de li, Simone Inzaghi di non a seleksyon italyèn de foutbòl la. Aprè Itali fin elimine pou twazyèm fwa konsekitif nan koup di mond fas a Bosni, Simone Inzaghi refize pran tèt seleksyon an. Li deklare pou jounal La Libertà li byen kontan. prezans li nan Al Hilal. Pandan tan sa, Jurgen Klinsmann kritike Italyen yo anpil nan mikwo Rai. Nan peyi Itali, jwè tankou Lamine Yamal avèk Jamal Musiala t ap jwe nan dezyèm divizyon pou yo kapab pran eksperyans. Li pa fè deklarasyon sa nan lide pou kraze Lamine Yamal oubyen Musiala, men se pito pou kritike foutbòl italyen an ki prime yon pakèt granmoun avèk jwè deyò olye yo bay jèn jwè lakay yo eksperyans, yo pa gade sou lespay k ap pran yon timoun 16 an pou ba l responsablite pou reprezante yon peyi nan pi wo nivo foutbòl mondyal la. Daprè Daily Mail, pri tikè final pou Koup Dimond 2026 la rive a 11,000 dola vèt. Se yon ogmantasyon de 38 pousan pa rapò avèk premye faz la. Sipòtè yo fache anpil paske FIFA te pwomèt ke l ap amelyore pri yo. Yon lòt kote, Amnesty International deja mete an alèt gouvènman Donald Trump lan. Amnesty International pibliye yon rapò ki rele L'humanité doit triompher. Yo avèti sipòtè yo, sitou sa ki soti nan peyi tankou Iran, Senegal, Ayiti, ki sou risk pou depòtasyon sou pwofilaj rasyal avèk politik imigrasyon gouvènman Donald Trump lan avèk koze ICE lan. Yo pè pou ajan ICE yo pa arete moun yo sanzatann. Pou fini avèk koze Lig dè Chanpyon pou jodi a, Christophe Dugarry pwonostike yon katastwòf pou Liverpool kont PSG nan Lig dè Chanpyon. Nan mikwo RMC, li deklare, sa pral yon pwomnad pou PSG, Liverpool katastwofik nan moman sa yo. Yo pa gen janm, yo pa gen anyen yo ka ofri. Sa pral yon bouchri pou yo. Li sèten ke PSG pral chèche kalifye depi nan match ale a. Nou pral swiv pandan 90 minit kijan rankont sa a pral dewoule antre Paris Saint-Germain e Liverpool. Èske Dugarry ap gen rezon? Nou pa konnen. Se yon balon k ap woule, li ka rantre nan nenpòt filè. Se la nou mete yon fen avèk aktyalite foutbòl pou jodi a. N ap envite ou abòne, pataje, like, kòmante epi rete konekte avèk Footbology pou tout enfòmasyon foutbòl a tan reyèl.